mennen non baz. Aktyèlman m ap vire men, m pa ka travay, dat m vini. E sa m epi lè m Ayiti m ap woule boul men, men sa m ap vini, men pye m menm. Yo bòs mwen, e la m pale w silvouplè. Ki la sa? Shit. Gen menm baz mwen. W ap vire wi apa. A ou konnen nèg pa, nèg ap vire men. Konnen men, m pral pataje avè w men, gade m gen ti pwoblèm, wè dat m vini Sendomeng. Wè kòman m ap vire pa. La, di sa si m bezwen travay la, m pa konn kòman w ka jere bagay, si m ka jere. Fè m mete kèk ti travay. Depi lè m vini m pa mete yon jou non apa wè eta m, men mwen. Shit man, fèt m soti anlè a la wi man, m soti don Ayisyen anlè a la wi man. Pou m mete travay, pou m mete travay nan kay m gen la man. Fè nou vle travay kounya la man. Oh shit man, ann ale bòs la oh. Ann ale monchè. Monchè man, fèt m sot chache yon nèg anlè a la man, pou travay man. Konprann? Pou travay, m gon kay la man, m vle travay nan kay la man. Fèt m sot chache yon nèg la pou m mete travay nan kay la man, m pa ka jwenn moun man. Epi m wè depi lè m vini m pa janm mete yon jou non bòs, nan e sa k pi di an ya pa wè. Depi lè m vini gade fanmi m kite fanmi m dèyè. Y ap rele m, yo panse m ap travay, ou konnen moun Ayiti kòman yo deja monchè. Ah monchè man, ou gen pou w chache travay man, depi w vini fò w chache travay man. Ebyen bòs sa vle di m ap tou fè la la radi Ayiti pa bon e moun nou pa. Kòmanse fè chabon m lan ansanm avèk Moyiz. M kòmanse fè chabon m lan avèk Moyiz, pito avèk pitit mwen Nèlson m te fè chabon an. Kounye a la, li pa t ap fè m sa l fè m nan. Moyiz fè m voye lajan m ba li, li di m konsa, l ap voye dèyè m Chili. M fè m ranje malèt mwen, li pa voye dèyè m. Pito se ou menm mwen te voye Chili ansanm avèk lajan sa a. Papa, mwen sa ret wi papa. Se mwen pitit. Sa k ap mache la? Ah men, machin mwen an pàn men, men machin mwen devan kay la la men, machin mwen an pàn men. Machin ou? Wi, m rive men, machin nan pàn men. Machin nan pàn men. Men vye machin nan la men, m bezwen moun ki pou lim pye a machin nan men, fè lim pye. M ap ba w sèvis monchè, m ap ba w sèvis. Konprann? M bezwen moun ki pou bay machin nan mwen. Sa kay la? Sa e kay la men. Oh shit! Avè w, avè w, avè w. M bezwen moun ki pou travay men, m bezwen moun ki pou travay. Lè moun sot Ayiti men, fò w vini, fò w aprann chache travay. Wè, avan zè lè m sot Ayiti men, menm ki tan fon kay nan tè a la men. Ann ale mal moto, ann ale mal moto. Oh shit! Ann ale mal moto men. Ann ale. Eh! W ap viv! Kay la, kay la, Lè w nèg vin nan Chili menn, fò w aprann travay menn, ou konprann, fò w travay. Fò w travay, gade, gade. Fò w travay menn. Ou konprann, gade, gade, tout sitiyasyon sa yo menn, bezwen moun ki pou travay. A konbyen kòb w ap travay, w ap mete vin avè m menn? Non, sa vle di ou pa di, sa vle di mwen travay la m bezwen jan w jere m ap pran l avè w la, sa vle di di m kòman w ap fè l avè m, sa vle di li a konnen w ap jere m. Monchè, ou konnen bagay yo ti jan pa bon pou mwen menn, m ap peye w a 30 mil goud menn. Kou w kòmanse travay, m ap peye w a 45 mil. Chak ki sa vle di chak ki lè? Chak 15, chak 7 m ap peye w a 30 mil goud menn. Mwen egare tou wi papa. Se mwen pitit ou hein. Ou ta voye m Chili a anvan misye ou pa rekonèt nèg la ni an tèt ni an vin tou voye nèg la Chili papa. Kounye a w ap antre nan santiman mwen, kòman m egare a? Kounye a w demontre m ou granmoun pase mwen. Ou pa t al lekòl papa. Kijan m pa t al lekòl la? Ou pa t al lekòl. Atan, ou kronike mwen? E pa fòt ou non m te mete w lekòl, papa m pa t mete m lekòl, manman m pa t mete m lekòl, mwen menm ou jwenn mwen k ap koupe vye bwa nan raje a, ou jwenn mwen k ap koupe vye bwa nan raje a. Se pa lekòl papa, se pa lekòl, se pa lekòl. Kounye a kiyès k ap pase mizè avè w la? Kiyès k ap pase mizè avè m? Ou menm, ou menm k ap pase mizè avè m. Ebyen si w te enpòtan pou mwen, m t ap voye w Chili paske w pa enpòtan. Ou t ap rive e fanm ou t ap wè non. E pa nan mwen menm ou t ap wè non. Ou t ap di m twò ba pou ou, ou t ap kite m nan fè chabon. M pa wè nan fanm nan kounye a, sa vle di pa gen fanm isit tou? Sa k fè m pa wè nan fanm kounye a? E pa fòt ou non, ou k ap ranse nan vi prive m. Kounye a m pral rele Moyiz nan telefòn, m pral kase met nan men Moyiz pou m konn si lajan m nan si se vòlè Moyiz. E pa l ap sone. Telefòn m ap sone wi. Oh, sa fè wi. Ah, kèloke? Claro. Claro, claro, claro. Kounye a ou pa ka pale kreyòl. Ou twò grannèg, ou pa ka pale kreyòl. Ban m di w yon bagay, Moyiz. Ee, ou fè m prete w lajan m, ou di m ou prale Chili, ou di m konsa w ap voye dèyè m. Ou rive Chili, ou fè m ranje malèt mwen, ou pa voye dèyè m. Lajan m nan, m ta renmen konnen sa w fè avè l. Se vre kòb mwen an. Èske kòb mwen an se vòlè w vòlè l? Paske kòb mwen an, m te ka pran kòb mwen an, m voye Nelson al avè l, kounye a la m pa voye Nelson al avè l, e ou m voye al avè l. E vòlè w vòlè kòb mwen an, di m pou m. Moun sa fou! Hein, granmoun sa se fou l fou! Ou pa konnen depi m te kite Ayiti m t al Chili, Ou pa konnen se nan mawon m te ye? Granmoun sa fou. Hein? Pèdi tande granmoun. M pa gen tan pèdi tande. Anmède mwen. Epa misye fèmen nan figi m. Abi se mwen ap di sa. Ah ah! Merde! Men Nelson joure m.